Gen lòt toujou? Wi. Potko janm gen zen. Potko janm gen zen. Men kòmsi moun nan konnen ke l pa pran youn wi. Tann mwen, ban m gade avèk atansyon. Tout sa l pran yo, tout sa l genyen yo, pa tann se. Tann mwen. M pral, oh, m pral oblije al pran linèt la. Lè sa fin. Gen lòt toujou? Wi. Fò m al pran linèt la. Men si gen lòt toujou, ka gen yon 2 oubyen 3 lòt oubyen 15 oubyen 20? Non, pa tout, oh, pa tout sa, 2, 3, paske m pa yon moun ki renmen fè bagay sa. Oh, ban m al pran linèt la, tann mwen. Vrèman vre, m wè l te mande pa m, li mande pa Cookie, men pa m nan lari, pa Cookie an ki te deyò. Lòt medam yo mwen menm, Kiyès ki Cookie a? On ti zanmi. Moun w ap di an, moun w ap di an, moun w ap di an, se kòmsi, m pa, nou pa pale, men pa gen youn nan nou ki di entèl, misye rele Kervens, moun yo di misye rele Kervens. Nou pa ansanm. Men nou jis pa pale. Ou pa Kervens ankò. Nou pa di sa, men nou pa pale. Èske Kervens te separe avè w avan ensidan ki rive w la oubyen aprè ensidan? Depi avan. Kòmsi, si m di l pa lage l, li wè l pa lage l pou yon tan, paske l ap wè m. Men ou konn moun nan, ou konn moun nan? Non. Men kijan m pral fè konn moun nan? Se yon zanmi m gen ki Etazini. Epi tou, men li toujou ap poste m bagay. Epi moun nan ekri l. Men zanmi m sa sou tout gwoup yo nèt. Zanmi m nan ekri l. Kòman gwoup la rele? Kòman gwoup yo lage w la rele avan? M bliye wi. M ap ba ou l aprè. Yamal, Yamal ap tande w la, Yamal ap veye. Li di konsa, li di zanmi m nan konsa, kòm w toujou ap poste demwazèl sa, èske ou pa gen nude li, m ap peye w wi, ban mwen l non. Kounye a zanmi m nan di non, poukisa bagay. Kounye a li di mwen bezwen ni nude bad gyal, ni pa Kanoun, ni pa lòt tiktokèz k ap mennen k ap fè stil yo, m bezwen pou m konn sa w ye. Nude pa m tou, Kounye a la mwen menm, men avan li te di sa, li te mande pa yon lòt zanmi ki rele Cookie. Men vrèman vre, m wè Cookie nan lari. Men pa m nan, eskize m, pa m nan li menm, si li pran lari n ap wè l, li gon ti etwal bò kote l. Ou wè m Melissa? Wi m wè w. Kisa w wè m fè, sa w wè m fè la? Linèt la gou anpil. Bon, Melissa, ou wè m, ou si ou wè m avèk linèt la, ou wè m, ou wè la linèt, ou wè m? Retire l, retire l. Ok, good, retire l. Se m wè, m wè jan w vire, jan w vire konsa. Melissa, kòman mennaj ou viv sa k ap pase w la? E èske w toujou avè l? Èske w san mennaj? Èske w gen mennaj oubyen èske w pa gen mennaj? Èske mennaj mwen? Ok, ban m reponn yon kesyon ki senp. M pa ka di mennaj. Ok? M poko ka di mennaj, m poko ka di gen tou, m poko ka di pa gen. Men mwen menm, moun kòmsi ki tankou pwòch mwen, ki ta sanble, ki ta vin mennaj mwen an, li te vle, li te vle vin jwenn mwen kote m ye a. Moun ki, moun, kòmsi moun ki vle men, ou pa gen mennaj. Patnè w te avè l la, patnè w te fè entèvyou nan Skinny Show a, miche ou flòch miche. Non, pa flòch. Pa di sa. Oh my God! Moun w ap di an, moun w ap di an, moun w ap di an, se kòmsi m pa, nou pa pale, men pa gen youn nan nou ki di entèl nou kite, moun yo di miche rele Kervens. Entèl nou pa ansanm. Men nou jis pa pale. Ou pa Kervens ankò. Nou pa di sa, men nou pa pale. Èske Kervens te separe avè w avan ensidan ki rive w la oubyen aprè ensidan? Depi avan. Melissa, m wè w se yon moun ki gen anpil kran, ou gen anpil kouraj pou laj ou. Kote w jwenn fòs sa? Paske mwen menm m viv anpil difikilte, lè yon moun ap viv difikilte m wè moun nan gen kran m wè sa. Kote w jwenn fòs sa pou kanpe? Paske m konnen gen moun k ap di w sanwont, gen moun k ap di la fè l vre, Melissa pa janm konn bon, non sa pa janm bay bon fanm, fanm Pòtoprens pa bon. Kòman w fè sipòte tout sa yo lè w nan lari, lè w gen yon zanmi, yon kondisip, yon nèg ki t ap koze avè w depi lontan, ou te konn ap fè stil sou li?